Ban m rele Erika pou m ka pran randevou ansanm ak li. Alo. Gade menm, menm kote nou konn rankontre a. Vin kote m silvouplè. Ya, m bezwen w. Ebyen oke cheri a. M ap tann ou. Dakò. Mezanmi, m ban m fè w repoze la atò, m pap ka rete non. Depi maten m nan lari a, wi, fò m benyen pou m mete yon lòt rad anwen, e m ap wè soti nan lari ankò, ban m ale m pap rete. Bonsoir. Salut. Kòman ou ye? M byen, ou menm? M byen. Ok. Men mwen, ou di m ou bezwen m. Wi. Ban m di w. E, ou konnen, te gen yon bagay ki te pase ou menm ansanm avèk Christina, e, ou potko te vin di m sa, men Christina te gentan vin di m sa. Se bagay m tande Olo Sandy te disparèt la. Wi. Ok. Ebyen e pou sa menm m rele w pou nou fon chita pale, pou nou konnen kisa n ap fè. Men ok, ke jou sa, si m pa t gen w m te mouri. Ebyen sa menm, ban m di w, n ap pran randevou. Paske wè m pa t vle di bagay sa nan telefòn menm. E wè menm anba raje a m ye la, m pa menm konnen si pa gen moun k ap tande. Bagay sa yo tou pa pou pale yo. Nan raje sou nou, yon chita pou nou fè, pou nou pale tout sa. Non, sa fè m pa rele w lakay la pou manman m pa tande. Aprè sa m t ap rele w lakay la. A mwen m ta pral di w sa wi, se Christy wi ki te di m òfa di sa n ap jere sa. Christy te vin di m sa. E lè Christy di m sa, m pran pòz m pa sezi, paske w konnen Lili. Se ou ki te vin di m sa Lili, m t ap fè bon sezi a, men e li ki vin di m sa, m pran pòz m pa sezi. Men, hey, m tèlman sezi lè m tande bagay sa. Pou li, se yon fo sezi ou fè pou li. Mwen nou t ap fè bon sezi a pou mwen, Lili t ap fè, ou fè fo sezi a pou li. Pitit, m tande, menm videyo a li ban m gade wi. E sa k fè m kwè. Aprè sa m pa t ap kwè. Kòman la Sendy fè avèg epi aprè sa kan li fini pou l ap disparèt ankò a? Yon bagay mwen ak Christy t ap sot chèche wi, epi lè nou parèt nan yon kalfou, nou wè li mete ajenou, epi nou kache yon kote, lè nou gade nou wè li disparèt. Bon, franchman, m pa ka konprann bagay sa non mwen. Nou wè li disparèt. Epi Christy menm, Christy manke fè yo bare l. Christy pete kouri. Bagay sa tèlman fè m sezi, e sa k fè wè depi aprè jou dat m cho, m pa prèske rete nan kay. Epi tou ban m di w wè sè a Lò Sendy a, m bezwen rekonèt li. Paske m poko rekonèt li. Paske bò la o m an danje la, m an danje, se pou m ta kòmanse chèche wè sè a Lò Sendy a. Pou m ka rekonèt li, paske li ka dèyè fè m mal tou. Men pito veye pitit. M pa mache nan lari a ankò, paske mwen. Pa mache nan lari a. Bon, mwen ye kounya m nan lari a, m ap chèche ni Lò Sendy, ni sè a Lò Sendy a. Paske vi an an danje. E kounya m nan lari, cheri. Ok. Enben, kisa n ap fè la? N ap kontinye. An nou mache, paske kòm se sa, n ap sèlman pran yon randevou pou nou ka pale plis, wi, men la m pa ka, se pou nou ta chita, la pa gen kote pou moun chita nan. Hey! Vini non. Se pa pase w pa rele m. M pa wè w nèg. Kòman w ye la? M la. Ok, m wè w refè nèt wi. On konprime yo te ban m. Oh, ah bon, ebyen w fin refè nèt wi. Pa twò nòmal. Ah bon. Men konsa m pran ti refè. Ah, ok. Men ou pa janm montre m kote ou rete menm non. M ta fè on ti ay lakay ou. M pa gen kay. Nan forè a m rete. Ah bon. Ok. Enben, annou fè on ti mache non. E pa mache w ap mache? Enben, ann ale non. Enben, annou fè on ti mache. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye la? Nou byen. Nou byen? Wi. M wè depi lè m ap vini an, m wè nou pantan epi n ap pale. Enben, w annafè. Se di sa w annafè. Nou pantan. Si nou ki konnen nou pantan. Si w wè nou pantan, enben w annafè. M annafè. Bon, nou pa menm sou menm epi w di wè nou pantan. Wi, e sa m wè menm. Wi, m wè nou. E lè m ap vini an, m wè nou tou de fè sa. Epi w ap grate. Ki mòd de respektan sa? Gade yon koze. Men kounye a, moun pa gen, moun pa ka ap mache nan lari a pou y ap gade, pou y ap sesi, pou y ap sela. Yo te antre nan koz a moun, demwazèl. E lè nan kò. Ah, men wi, m wè nou wè nou pantan, wi. M sonje m te kwaze avè w yon fwa, m t ap mande w pou lò Sendy. M sonje m rekonèt ou, te di w pa rekonèt li. Se sa k fè m wè nou wè nou pantan la. Enben wi, se mwen. Ok. E demwazèl sa menm? Poukisa? Pou yon rezon. E demwazèl sa menm kisa? Demwazèl, on demwazèl. Ya, on demwazèl. Paske m te gon tifi ki di m konsa, oh, Erika bat, Erika bat Lò Sendy. Naylon fè Lò Sendy avèg. E yo m ap chèche la mwen menm. Enben, moun sa yo, kòmanse chèche moun sa yo. Epi tou wè lè w wè nou nan wout an nou. Fè tankou w pa wè nou tande demwazèl. Padon. W ap rive anwedan grann ou tande. Depi se nou ou vin atake. Sa vle di e nou? Wi se nou. Sa vle di se nou, sa vle di se nou kisa? Depi se nou rive anwedan grann ou. Mwen menm m pa t konnen si te nou. Mèsi pou ton enfòmasyon paske nou di m se nou. Mèsi. Kounye a nou annafè. N ap veye nou paske nou annafè. Bravo. Bravo pou ou. Nou di bravo pou ou paske jan m wè w la m poko menm wè w ka resevwa yon kout pa w menm. Menm yon bon ba li pa ka pran. M pa ka resevwa yon kout pa w. Menm yon bon ba li poko ka. Laisse tomber. Menm yon bon ba li poko ka. M ap vini sou nou tande. Kote sak ti zègrèt sak dèyè la. Kote m sot ak li? Nan raje a m jwenn ak li. Nan raje a jwenn ak li. Kote sak gade. Bon zanman m. Epi li fè tankou li pa wè m, ou pa rekonèt mwen. Ok, nou pa bezwen okipe nou. M ap rive sou nou an gwo bout bèt. Nou pa bezwen pè. Wi, e pou nou tann mwen menm. N ap tann ou cheri, n ap tann ou, n ap tann ou ak gwo. Epi sa pa swiv mwen non, pa swiv mwen. M deja bezwen nou deja. Ma chérie, bout la boure, bebe. M ap okipe nou, m ap mache pran nou. M ap mache pran nou cheri yo. Nou menm k ap, si nou pa janm wè w, nou k ap mache. Byen bezwen rekonèt ou cheri, kounya m rekonèt ou, m ap pull up sou ou bebe. A minwi. M ap rive sou ou. A minwi sa pou m ap rive sou ou cheri. Sa vle di ou rekonèt medam sa yo? Wi, ou pa t wè lè m te kouche atè a? Wi. E sa k mete ti jip la, e li menm ki te ban m yon kalòt wi. An, ou rekonèt yo, epi y ap pale la ou pa janm pale ak yo? Mwen m pè yo, mwen m pè yo. An, bon. Lè fini bò laplas la tou, ou pa t wè lè m te chita devan lekòl la? E lè sa, yon pakèt ni Erika, e tifi sa ou wè a, e li menm ki An nou fè ti kanpe la pou nou fin pale bagay. Sa vle di, ou di m Erika? Wi, e ou bay lòt ti fi a. Lòt la Nayland. Wi, e li menm ki rele Nayland la. Sa vle di la e de moun sa yo m ap chache a. Yonn tande yonn te bat Lò Sendy. Lò Sendy sa se frè an m ye. M tande yonn fè Lò Sendy avèg. Nayland fè Lò Sendy avèg. Erika ba Lò Sendy kalòt. Li bat li. Se yo menm menm m ap chèche a. An, yo te rive sou ou tou? Wi, yo kenbe m, yo bat mwen. An, bon. Ebyen, m ap mache pran yo, m ap mache sou yo cheri a. Ebyen, sa w wè, n ap met ansanm pou nou vanje yo, wi, sa w wè. Wi. Dandan. N ap prale Nou de a? Wi. Ou pa konn kenbe kouto? M konn kenbe. Ok. M konnen sa. M ap ba w kouto, m ap pran yonn, n ap rive sou yo. Se pa yon pwoblèm, G. Ale. Men si w ap fè wout a w, ou ka tou ale, mwen la m ap rive wi menn. Men m ay pase. Ah, ok, lè nou tou rive.